Se gras a travay nou gen legliz sa a pou nou ap adore. Si pa t gen moun te vle leve mòtye, leve siman, poze blòk, nou pa t ap gen legliz sa a. Gras a travay m gen sou mwen kostim sa a. Gras a travay m manje, m jwenn diri pou m manje. Se mesye yo k fè l Latibonit. Donk, nou pa gen anyen ki posib sou tè sa a san travay. Sa vle di, se yon bagay ki klè, nou pa kab konsevwa. Nou pa ta kab imajine, nou pa ta kab aksepte yon moun ki egziste e ki pa vle travay. Sèl sektè anndan n, yon pakèt mesye lè yo pa vle travay di pou yo ganye lavi yo, lè yo pa vle al lekòl, al aprann yon bagay, al leve blòk, ale vann pappadap, al fè taksi, yo fè yon priyè kèlkonk. Yo moute sou mòn Sitwon, yo lwe yon pyès kay, Yo òganize yon priyè kèlkonk, yo moute vwa yo byen wo, yo peye moun vini dèfwa pou moun di yo te malad yo geri, puiske yo gade yo wè nan mitan nou, nou se yon pakèt moun pou laplipa tèt mare, nou pa prè pou nou aprann anyen ki gen rapò a laverite, men nou prè pou nou mache nan jèn delivrans, Pou n mache nan mouvman, yo wè nan tèt nou menm gwo pèp la, nou kwè nou kapab gen machin, nou ka vwayaje, nou ka gen kay, men sèlman pa lapriyè. M pa konn kote nou jwenn sa menm menm. M pa konn ki kote nan mond lan, nan ki liv nou li sa. Nou kite travay pou nou travay, nou al di sitwon, nou kite pou n al mache al nan sitwon, n al fè jounen ap mande Leseyè kay, mande Leseyè tè, mande Leseyè vwayaj, san nou p ap fè anyen. Se tankou Leseyè se senatè isi l ye, e depite isi l ye, li pral vòlò lajan nan kès moun k ap travay pote ban nou. Se pa vre? Pandan Leseyè fin kreye nou, li ban nou obligasyon pou n travay, pou n gen sa nou gen bezwen, nou pran le plezi, n ap mache di l, Seyè m pa vle travay non men ban m lajan. E tankou nèg isi, lè nou vote yo mete yo nan palman, yo p ap fè anyen, sa n voye yo fè a, e pa li yo fè, y ap, nèg sa yo pa janm pa touche, depite, senatè, ou janm tande y ap plenyen yo pa touche? Donk nou tèlman sa n ap fè a nou kite Bib dèyè, se konsa nou kwè. Konsa kòm mesye yo wè se konsa nou ye. E pandan n ap mache mande lajan, lè moun nou yo jere nou Etazini, Chili, nou prè tou pou nou vide l bay. Paske lè yo di nou konsa vin bay 1000 goud, Leseyè ap ban nou 10 000 goud, nou kwè, nou kòmsi se bòlèt Leseyè ye, nou vin vide l ba yo. Enben yo wè ki moun nou ye, yo antre nan kòmès la. E se yon kòmès ki fasil, ki fè nèg rich fasil, ki fè nèg gen lajan fasil, gras, malerezman, a egareman nou, gras avèk jan nou kwè bagay yo. Jodi a, si m te vle rich, m t ap gentan rich deja. Paske m konnen nou, m konn sa m fè, m fè lajan. Ok. Lapôtre Paul, etan yon apot ki pa t sèlman yon apot, ki te yon pwofèt tou, li antisipe sa k pral vin la a. E li adrese l aux chrétiens de Thessalonique, notamment à partir d'un moment où il y avait cette intention à l'église de Corinthe, à l'église de Thessalonique. Nan tan pa yo a, pa ke te gon, te gen machann legliz, non, machann priyè, non. Pwofesyonèl de la prière, non. Men te genyen, si nou vle, yon entansyon de la part de moun, yon egareman kote Leseyè pral tounen, talè konsa, nou pa bezwen nan goumen fè bann bagay pou nou viv. Pandan yon pakèt ap travay, gen yon pakèt ki rete ap viv à la merci des gens. Anmède moun, yo bezwen achte yon bekàn, yo bezwen achte yon chemiz, yo bezwen yon gradyasyon, se moun ki pou fè tout bagay pou yo. Lapôtre Paul aprann nouvèl la e l di, bon, m al reyitere pou yo ce principe divin qui exista depuis la nuit des temps et depuis après la création. Nan konklizyon pasaj la, Pòl kite sa pou l preche, pou l di l la. Nan tout lèt, sa n ap di nan kòmansman an, Sa n ap di nan fen an, e souvan li menm ki pi enpòtan. W ap wè nan mesaj lan, kòmansman an, fen an pa ka pa atiran. Se la pou w kaptive atansyon moun yo. Pòl kite mesaj sa a pou l preche l nan fen lèt la. Ann gade pou nou wè nan vèsè 6 lan, kòman Pòl debite. Pòl pral fè yon rekòmandasyon. Li pral di, Mwen ap raple nou. Pou ke nenpòt moun legliz la nou wè, jèn gason legliz la, jèn fi legliz la, moun marye, moun ki mesye marye, madan marye, nou wè k pran plezi yo, ki sèlman ap moute nan jèn ti sitwon, ki pral nan priyè midi, ki pral nan vèy de nwi, ki pral nan kowòt, sou pretèks se gwo sèvitè, se sa k levanjil pou yo, ki p ap travay, mete yo de kote, elwaye n de yo. Paske se sa k rele dezòd la. C'est un péché. Bondye se yon Bondye dekilib ke l ye. Nous vous recommandons, frères, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, de vous éloigner de tout frère qui vit dans le désordre. Dezòd isi, se moun ki deside pran yon sèl pati nan balans lan e kite yon lòt. Se twa pati, se nanm ou, se kò w, se espri w. Epi w deside w ap pran swen nanm nan sèlman. Èske w panse yon kò ki vid ka pran, ka kenbe yon nanm an bòn sante? Donk, éloigner de cet équilibre, c'est du désordre total. Pòl di se de moun pou nou elwaye. Elwaye n de yo. Paske yo pa viv selon le principe. Vèsè 7, Pòl di, nou konnen nan nou menm menm ki modèl ke m te ban nou. Vous savez vous-mêmes comment il faut nous imiter. Pòl toujou prezante l nan diferant lèt li yo kòm etan le vrai leader à imiter. Il dit, soyez mes imitateurs comme je le suis de Christ. Epi, Pòl di, nou konnen menm ki jan mwen vle nou imite m. Pòl vle preche moun yo travay, men Pòl konnen li p ap ka fè l si li menm li pa yon modèl. Li p ap ka fè l si li menm li se yon move egzanp. E l konnen lè l bay move egzanp lan, se yon fè nòmal, se li ki devan, se li moun yo pral imite. Ensi, Pòl prezante l li menm kòm yon modèl. Kòm yon modèl. Si nou gade notamman vèsè 7 e vèsè 8 la. Pòl, kiyès k ap pale la? Se Pòl. Se te lapot ki te travay plis pase tout lòt apot yo. Se te apot ki te pran tout tan l, pran tout lavi l, li konsakre l o travay di Senyè. Menm lapot Pyè, lapot Jan, lapot Jak pa t ka di yo travay plis ke Pòl. Dabò, Pòl li menm di sa, li di, m travay plis pase yo tout. E Pòl di, lè m antre lakay nou, men egzanp ke m te ban nou. Paske le lidè, lidè a se yon egzanp li ye, se yon modèl li ye. Pòl di, pami nou, mwen pa t viv nan dezòd. Sa vle di m pa t viv isi dezòd, pa bliye kontèks lan, se yon moun k ap viv ki di l ap lapriyè sèlman, ki pa vle travay. Sou pretèks sèlman ke l ta ye a, keseswa li pa vle travay pou l, paske li kwè peyi a pa gen travay, peyi a pa ofri l anyen, li pa vle travay paske li kwè jisteman li gen moun laba k ap ede l, li pa vle travay paske li kwè l ap tann yon madanm laba, yon mesye laba vin marye avè l, retire l nan mizè. Se kòmsi li menm li pa moun, se yon moun laba k pral pran l, fè lonè l, marye avè l, vwayaje avè l. Kòmsi li konnen lè li rive laba, li pral pa fè anyen. Paske yo anpil nan yo panse lè yo Ayiti, moun ki Etazini yo, se moun k ap ranmase lajan atè, paske y ap voye l ba yo, yo jwenn li san swe, yo, y ap pote l bay nan jèn, y ap pote l bay nan vèy de nwi, y ap manje l, epi yo toujou kontinye p ap travay. E se paske menm nou pa travay ki fè nou ba yo fasil konsa. Paske 90 pousan moun k ap mache, Kòman mache non mezanmi non, ou nan yon legliz, dimanch maten, kilt, nou fini a 11 è midi. Nan aprè midi, sèvis. Lendi maten, kowòt. Lendi a midi, priyè midi. Lendi swa, ka gen yon gwoup kèlkonk k ap fè yon aktivite. Madi, kowòt, priyè midi, sèvis de priyè nan pita. Mèkredi, sèvis de priyè nan pita. Jedi, priyè midi, etid nan pita. Vandredi, priyè midi, vèy de nwi nan pita. Samdi, reyinyon dè manm. Mezanmi, dimanch pou yo pedale ankò. E nou konnen sa k pi grav nan bagay la? Pandan tout aktivite sa yo, yo pase kòbèy devan nou, y ap mande n kòb. Bon, talè, ann fè yon ti lojik. Menm moun ki pi egare a ka fè sa. Si yon moun, chak maten, li nan kowòt, li nan priyè midi, pandan tout semèn nan, se yon parese, se yon moun ki p ap fè anyen, se yon moun k ap viv depandamman de moun, se yon moun k ap viv nan dezòd, se yon moun k ap viv a la mèsi de moun ki Etazini, a la mèsi de moun, yon moun k ap anmède moun. Ou deja wè se yon moun k pap fè anyen li ye. Men kòman se fèt-il moun sa k pap fè anyen an, ou ankouraje l nan pap fè anyen an, epi chak jou w ap mande l lajan. Nèg yo gon jan yo moute vwa yo, yo ba w mannigèt pou bay kòb la tou wi. Depi l nan pòch ou a, gen fason menm y ap fè pou fè pou yo pou w bay li wi. Men li enkoyeran. Si n te gen yon minimòm de lojik, nou pa t ap menm bezwen moun di nou sa. Ou chak jou ou nan priyè lè fini ou pap fè anyen epi nou gen lajan. Youn nan bagay ki plis ensanse toujou, ou bezwen lajan nan men moun nan chak jou. Lè w wè yo fè nou vin nan priyè chak jou yo, e pa pou nanm nou yo sansib. E pou pòch yo yo sansib. Se pòch yo y ap plen paske fò w vin nan priyè ou bay lajan. Fò gen priyè pou ofrann fèt. Fò ofrann fèt pou pòch yo plen. Enben pòch yo yo sansib. Mentnan ou bezwen lajan nan men yon moun. Ou konnen sa ak bay lajan se travay. Ou pa janm pran swen pou envite moun nan al travay, konseye l al travay, aprann li espri kreyativite, wè l ou ede l wè sa l ka fè. Lè w wè moun y ap bay 10 dola nan ofrann, 5 dola, e pa si yo pa genyen anpil nan anpil anpil fwa. Men si w te moutre yo kouman pou yo te fè yon bagay nan lari a pou yo te fè lajan, m te kwè lajan t ap ogmante. Ou mèt sèlman diminye rit priyè yo, di moun yo fò yo al travay, w ap fè plis ofrann. W ap toujou ret nan machann priyè a wi, men w ap fè plis ofrann, w ap gen plis antre. Tande byen, Pòl di, lè m te vin la a, malgre m t ap preche levanjil, 7, men tande byen, mwen te konn fè tant. Mwen pa t janm vin la pou m lage m sou kont moun, m ap manje manje gratwi. Nous avons mangé gratuitement le pain de personne. M pa t janm pran le plaisir pou ke se moun k ap ban m manje maten, manje a midi, se moun k ap peye lekòl pitit mwen, se moun k ap peye kay mwen. Lè fini m vin sou chè a, m ap temwanye, gade, Lisè peye kay mwen, Lisè ban m machin. Ou pa wont? Lisè fè sa pou ou, se yon fwa w al anmède, yon fwa w al rele pou fè sa pou ou. Lisè fè l pou ou yon ane pandan w gen yon kriz kèlkonk, pa gen pwoblèm a sa. Men ane isi a, Lisè peye l pou ou. Ane pwochèn, ane pwochèn, ane pwochèn. Pandan Lisè peye l pou ou a, moun w ap mache bay presyon. Lisè di fò w peye kay la mwen. Moun nan fin pran nan presyon an peye l pou ou. Moun nan deranje tèt li dèfwa, moun nan pa t byen sou moun pwòp tèt pa l. W ap mache temwanye pou w gate jèn nou sa yo la a, ki pral kwè Lisè ka fè l pou yo tou. Y ap ret tann ou san w p ap fè anyen, epi ret tann pou Lisè fè l pou ou tou. Si legliz ta serye pou yon jèn gason ki an sante, li pa ka di men sa l ap fè nan vi l pou l viv. Li vin ap temwanye de Lisè peye kay pou li, se pou yo pran mikwo a nan men l, pou yo di non sèvitè, yo pa bezwen modèl sa la a pou jèn nou yo. Paske Pòl di, malgre mwen okipe pase nou tout, malgre m pran pi fò tan m dans le travail de Dieu, men mwen pa t janm manje pen moun gratwi. Mwen travay nuit et jour, dans la peine, pou m kapab pa bay moun pote chay mwen. Pou ke se mwen ki pote chay mwen. Se sa Pòl di. Pòl di, Se sa mwen antann fè, paske m gen devan m yon pakèt jèn Tesalonik ki tou anvi pa travay, ki tou anvi woule machin, woule moto, san yo pa fè anyen, ki tou anvi mache mande Leseyè dyòb, yo pa aprann anyen, ki pran tout tan yo nan Facebook, nan YouTube, nan tout kote ki gen zen, ki pran tout tan ap gade Jimmy Danger, ap gade Tony Mix, ap gade yon pakèt moun, yo konn tout zen ki egziste, epi y ap tann pou Leseyè leve yo atè a. Y ap tann pou Leseyè ba yo yon kay. Yo gen Facebook, yo gen YouTube, yo gen Twitter, Instagram, ki kapab aprann yon pakèt bagay fasilman. Yo pa deside aprann anyen de serye apati de opòtinite sa yo, men yo prefere pran tan yo pito pou yo mache sou lamontay, pèdi tan yo sou rezo sosyal, epi y ap ret tann Leseyè. Y ap tante Lesenyè. Ou ta di se tèt w ap pase nan rizib lòske ou deside pa aprann anyen pou lavi w. On lari, mezanmi, on lavi plen bagay moun ka fè. Ou gen kote yo ranje moto, kote yo ranje machin, kote yo fè ebenis. Ou gen on pakèt bagay ke jèn nan ka aprann fè, li gen 22 zan, li gen 20 an, li gen 26 an, li gen 28 an, l ap ret tann li pral marye, epi l pran le swen, li pran le tan pou l di w li p ap fè anyen paske peyi a pa gen travay, li p ap fè anyen paske Leseyè l ap fè lafwa, li p ap fè anyen paske se pwofèt, ou gen on pakèt pwofèt nan tan an. Se de pwofèt ki viv sou kont moun pou laplipa ke yo ye. Yo gen fyète pou ke yo se pwofèt, y ap mache priye a moun, mache sou lamontay, tout aktivite, anyen, absoliman anyen, yo p ap regle, epi yo di y ap fè levanjil. Pòl di se pa modèl sa a mwen ban nou. Pòl di, nan vèsè 9 la, e pa dwa m pa genyen non pou n ta pran swen m, paske Pòl, d'une part, li di moun k ap travay avè nou legliz la, lè m pran pastè yo, lè m pran predikatè yo, se de moun ki merite konpreyansyon nou. Se de moun ki merite, atravè plizyè epit Pòl yo, Pòl di moun, ouvriye k ap travay avèk nou yo, se de moun ki merite pou nou pran swen yo. Men mentnan, gade kisa Pòl di. Pòl di, dwa sa a m genyen l wi, men m pa pwofite l. Paske si m pwofite l, twòp mèsenè, twòp vakabon, twòp parese pral gade sou mwen pou yo di pran swen yo tou. Ou gen lenpresyon Pòl te gentan prevwa nan tan an, nou ta pral gen de moun konsa, e Pòl, chans pou nou, nou pa t pwofite dwa sa a. Si Pòl te pwofite dwa a, te di se yon obligasyon obligatwa, lidè a dwe pa fè anyen pou vi l, men chita sèlman sou kont legliz, jodi a l ta pran. Ou t ap gen twòp nèg ki deside lwe yon chanm kay, reyini de twa moun epi di moun yo fòk yo pran swen l. Pòl di, mwen pa pwofite dwa sa a pou m fè kisa? Paske mwen vle ban nou yon vrè modèl. Tande byen, je m'adresse maintenant aux leaders des églises. Èske yon lidè legliz, yon pastè, yon dyak, nenpòt nivo ke w ta ye a, ou oblije travay? M ap di wi. E pa dwa w pa gen pou moun yo pa ta ede w. Men, kontèks ayisyen an, a twa nivo egzije w travay. Premyèman, ou gen twòp mèsenè ki fè kòmès lapriyè. Fò w travay pou w pa sanble avèk yo. Dezyèmman, w ap viv nan yon kominote ki trè pov. Moun yo pa gen mwayen vre pou yo pran swen w kòm sela konvyen. Twazyèmman, travay la pa oblije pran tan w al bay yon moun ni pran tan w al vann yon moun 8 è dòlòj nan tan w, 5 è dòlòj nan tan w pa jou pou moun nan ap ba ou 2000 dola, 3000 dola pa mwa. Se youn nan pi move konsepsyon n te ka genyen. E se sèlman chez les Noirs li konsa. Travay, avan tou, se lefèt pou ou menm ou kwè ke w kapab kreye yon bagay bay tèt ou. Gen de moun pou yo kòmanse pa yo, yo bezwen kòmanse avèk yon moun. Yo bezwen kòmanse manyen lakrè. Yo bezwen fè 2 jou ap travay yon kote. Men, fò pa janm gen nan mantalite w pou fè vi w ap travay a moun. Ekskize bòs ki la yo. Lè w al travay a moun, se vizyon pa w ou mete chita epi w al ede moun nan reyalize vizyon l. Se pou nou gen mantalite pou nou se des créateurs d'emploi. Ban m di nou, yon pastè pa oblije al travay lekòl Ebenezer, al travay lekòl etsetera, nenpòt kèl lekòl. Men pastè a kapab prete yon lajan nan bank la, li fè yon ti famasi. Avèk famasi a la, l ap bay moun travay, e li l ap travay la. E famasi a pa pran twòp tan. Pastè a kapab kreye, pa egzanp, yon ti materyo de konstriksyon, li kòmanse. Pastè a kapab mete bò lari a la yon gerit, li lwe yon espas, li kòmanse vann lwil moto. Li pa benyen chita la non, paske fò l gen tan pou l pran swen legliz la. Li anplwaye yon frè. Legliz la nou gen moun ki serye. Li anplwaye yon frè. Pastè a kapab lwe yon espas la bò lari a, fè yon ti restoran. Lè sa nou gen fyète m al manje nan restoran pastè Gadner a, paske menm konnen li pa mete vye bagay nan manje a. Pastè a gen dwa di m pa fè restoran non, men lè m gade m wè isi a, pa gen kote isi, pa egzanp, yo kouvri sèl moto yo, enben m ap kreye yon ti antrepriz konsa. Ou nan yon lokalite kote gen yon pakèt opòtinite ke nou kapab jwi pou nou fè l. Dabò ou se pastè, ou se yon kreyatè, ou se yon vizyonè. Se kreye pou kreye menm pou ka enspire lòt jèn yo pou yo wè sa pou yo fè yo menm. Lè ou pastè ou menm malgre ou gen ou angaje ekstrèmman nan ministè, ou pa rete san w pa fè anyen, epi se kreye w kreye, ou pa al bay tan w avèk yon mesye. Paske tande byen, menm pou yon djòb ou wè ou wè yon machin y ap peye w 25 mil goud. Si w jwenn pou kòmanse yon ti aktivite ki ka rantre w 10 mil goud pa mwa e ou pa gen machin, fè l pito, l ap pi enteresan pou ou. Paske bòs k ap peye w 25 mil goud la, menm kan pa pou mwa l fè 50 mil dola, l ap toujou peye w 25 mil goud. Ou menm nan pa w la, jodi a l ka rantre w 10 mil goud, demen l rantre w 15, demen l rantre w 20, l ap grandi. Pa egzanp, si yon pastè deside pou l premyèman bay egzanp lan nan lavi l, li pa bezwen pran tan non pou l reyini jèn legliz yo ki pa fè anyen yo, pou l di yo non fò n fè yon bagay. Ou menm jèn, ou gen 20 tan, ou gen 22 zan, kouman w fè dakò chita, ou pa fè anyen, w ap sèlman lapriyè a? Valè bagay ki gen pou fè. Gen taksi, ou ka al aprann ranje moto, ou ka al aprann ranje machin, ou ka al aprann douko machin, ou kapab kòmanse nan lari a la, achte radyo, achte de twa kas la, achte de twa ti grenn telefòn la, chita bò Natcom nan, oubyen mache pou mennen, pou degaje w, pou konstwi yon bagay. Pastè a kapab ede jèn nan kreye yon bagay, paske pastè a se pou sa l la, lidè a di se pou sa lidè yo la, se pou yo wè pi lwen pase nou, se pou ede nou wè sa nou pa wè. Nou pa ka nan yon legliz kòm dirijan pou tolere Mwen 10 jenn gason anndan legliz la ki pap fè anyen. Voltaire di le travail éloigne de nous trois grands maux, l'ennui, le vice et les besoins. Tande byen, depi ou anndan legliz la, ou wè moun nan pap fè anyen, premye bagay k ap rive l, l ap toujou nan bezwen. Se yon moun k ap la sèlman pou pètibe moun. Sa vle di gen lè fò w vin mande moun nan, e pa gen l gen pou l ba ou. Men kòm l ap fè levanjil, se yon devwa l oblije separe ba ou, li deranje d'une part. M pa wè lè moun deranje, men m ap deranje a pou yon ti madanm ki pa ka fè anyen nan vi l. E pa pou ou menm ki pa fè anyen, ki gen tout sante w sou ou, ki pa deside fè anyen. Oubyen w vin mande m, sèvitè, mande m yon 25 mil goud ki pou kòmanse yon bagay. Pou kòmanse fè yon bagay omwen. Men mande m 25 mil goud pou kapab peye lekòl la ane sa a, ane pwochèn, pou kapab achte rad pou met sou ou, pou kapab peye yon bagay. Men m pa konprann. Mande m yon ti kòb pou w al aprann yon bagay. Se devwa pastè a pou l pa tolere moun sa paske il y a pas que le besoin, se yon moun tou k ap gen ti vis. Lè w p ap travay ou pa gen kòb, w ap prete ou p ap ka remèt. Ou nan bay manti tou wi. Bon modèl grangou ou genyen, yo voye w, monnen an rete w, ou pa remèt li, li pa fòt ou. Epi ou gen tan pou tout zen. Ou pa wè kouman legliz zen mache fasil? Nou p ap fè anyen. Nou gen tan. Nou gen tan nou pa fè anyen. Anvan yon bagay di sou yon frè la, gentan mache, yo mache, yo pale l, yo gen twòp tan. Yo pa gen tan pou yo regle, yo pa pran tan pou yo regle afè, yo pran tan pou yo siveye moun. W ap gen vis. W ap annwiye tou. E se te twòp tan nou gen wi ki fè anpil fwa medam nou yo ansent avan lè konsa. Ou tande tout skandal pami yo. Nou gen twòp tan. Gon nivo w okipe, gon nivo w ap travay, ou pa gen tan pou toujou avèk mennaj ou a tout jounen pou nou pral tonbe. Paske lè w resi vin apremidi a, ou tou fatige. W ap annwiye tou paske jeneralman, lè w pa fè anyen, ou pa wè kòman sa di lè w leve maten, ou pa konn sa w pral fè. Ou leve maten, li 8 è, li 9 è, 10 è, 11 è, midi, ou grangou pi fasil, ou pa fè anyen. Paske se di ou pa fè anyen, grangou, gade, lè w pa gen kòb, grangou pi fasil. Lè w pa fè anyen, grangou pi fasil. Lè w pa konn ou leve maten w ap travay, ou bliye manje, paske w ap travay. Pa p travay, se bagay ki, pa p travay, li pi di ke travay di, pa p travay. Pou moun ki renmen travay, lè w pa p travay, ou plis fatige, ou plis anmède, ou plis boulvèse ke lè w ap travay di. Kòman ou fè dakò tou leve jèn gason ou an sante, ou pa fè anyen menm, kòman ou fè dakò sa? Èske ou gen pwoblèm nan tèt? Èske ou malad? O non, peyi Dayiti pa ofri anyen, m pa konprann. Lari a plen opòtinite. Ou konn ap sòti depi anlè la, moto pran pàn, machin pran pàn, ou bezwen yon kote pou ranje moto, ou pa ka jwenn li. Pandan ke y ap leve yon pàn 30 dola. An, ou pa ta ka chita bò kote yon nèg la pandan de twa jou, ou aprann leve pàn. Lè fini, ou kòmanse leve pàn. Ou fè 6 mwa nan leve pàn, ou sanble kòb la, ou kòmanse vann lwil moto. Ou fè 1 an nan ranje pàn nan, ou kòmanse vann pyès moto. 2 zan, ou kite leve pàn, ou nan pyès moto nèt, ou pran nèg pou leve pàn avè w. Lè nèg sa, nou se jèn gason, nou se manman pitit, nou se papa pitit, nou pa fè anyen, jwenn avèk moun ki reyisi yo deja, pinga n pale yo mal, pinga n di yo chich, paske gen nan nou yo tèlman abitye nan mande moun, nan pran nan men moun, tout sa yo ban nou pa ase pou nou. Paske lè yo ban nou, nou pa wè sa yo ban nou, nou wè sa nivo moun nan genyen an. Kòmsi moun nan gen yon milyon, te sipoze ban nou 1000. Non, li travay, li fè l, ou menm ou p ap travay, se ou dakò sa yo ba ou a. Men, olye n pale yo mal, olye nou di yo chich, olye nou di yo nan dyab, al mande yo kouman yo te kòmanse. Fè istwa nan vil la, kouman yon pakèt antrepriz kòmanse. Al mande Silveus kòman n te kòmanse, Ginou, nou te la, nou te wè kòman n te kòmanse. Tande, ann tande, ann tande, ann tande. Se pou nou enfòme, se pou nou swiv. Al mande mesye radyo yo, mande mesye Asrèl, mande Marc Antoine kòman yo te kòmanse radyo a tou piti. Kòman yo te kòmanse? Gade, tout milya kòmanse pa yon, pa 1. Menm pou nèg a gen yon milya, li te kòmanse pa yon 1. Ou pa ka rive nan milya non si w pa pase nan 1. Yo di nou gen yon pakèt moun ki tèlman anbisye, yo sèlman wè entèl ki gen yon gwo magazen. Men yo pa konprann kòman entèl te kòmanse e yo pa dakò kòmanse yo menm. Yo tèlman fikse yo sou entèl, si yo pa kòmanse tou gran, yo p ap kòmanse. Men mwen k ap pale a, si m ta fè yon ti temwayaj de tèt mwen, hey, se yon bagay fenomenal. Mwen pase nan nivo vann minit dola, lè te gen telefòn Ayitel, Alcatel, Ayitel yo, bwat yo. M konn ap fè le tour de mache Senmak la, ap pwomennen kominike, kominike, m ap vann minit dola. Epi m lekòl lise a. M ap sot dèyè pikan a pye, m ap desann lekòl lise a a pye. M vann minit dola, m pase nan pap padap, m vann ti chajè telefòn, e m grandi. Ladann m peye lekòl mwen, ladann m peye inivèsite m, ladann m fè m sa m ye a. Manman m mouri depi lè mwen genyen 9 an daj. E m te di mwen, lè m chita nan asanble yo, m wè moun k ap preche byen, moun k ap pale byen, m di mwen fò m tankou moun sa yo kanmenm yon jou. E m pito sakrifye m, paske nan lavi a fò w dakò soufri pandan de twa jou pou w kapab repare avni w, pou w kapab ere pandan demen. E m di fòk mwen sa. E anyen pa t ap ka anpeche m sa. Letènèl di yon bagay avèk Jozye nan Jozye premye, nou di l chak jou. Jozye premye vèsè 8. Li di, Se pou liv lalwa a pa janm elwaye bouch ou. Medite l jou e nwi. Aji fidèlman selon tout sa ki ekri, epi gade, depi w fin fè sa yo, nenpòt sa w fè menm ap reyisi. Li pou nou tou, wi. Sa k fè jodi a nou gen kalte gwo avantaj sa a? Depi w kretyen, sa vle di depi w konvèti tout bon vre, pa gen yon met men ladan l k ap reyisi. Sa k fè nou gen avantaj sa a, nou pa vle kòmanse anyen menm? Ou menm manman pitit, ou pa vle kòmanse yon soup bò lari a. Ou konn fè manje. Ou gen yon bonm, ou ka jwenn yon 1000 goud prete. Ou pa pran 1000 goud la, ou desann nan mache a la, ou achte biswit, ou achte aransèl, epi ou vin, ou achte chabon, ou vin bò lari la, ou fè yon soup. Timoun yo ap manje nan maten, w ap vann, w ap refè soup la ankò, epi gade, m ba w garanti aprè 6 mwa, Lesyè ap beni w, w ap ka fè manje avè soup la. Se nou menm menm wi ki dakò povrete a. Se nou ki dakò pòv wi. Se nou k dakò jan nou ye a wi. Pa konn lè gen moun k ap vin mande w, ou santi moun nan ka fè meyè pase w. Moun ap vin mande w li abiye pi byen pase w. Poukisa menm ou pa dakò pa abiye byen pandan 2 zan pou w ka vin abiye byen demen? Entèl ki gen ti restoran sa, mande l kouman l te kòmanse. Entèl ki genyen ti materyèl de konstriksyon sa, ki genyen ti bagay l ap vann, lwil, ki gen pyès moto sa, mande l kouman l te kòmanse. Mande l kouman l ka ede w kòmanse pa w la. Pi wo w vle kòmanse menm nivo avè l, paske li menm li gen 10 an li ap pase mizè pou l ka rive nivo sa, ou menm dakò kòmanse piti. Ou ta imajine yon nèg gen timoun, yon nèg marye, li pa fè anyen. Kouman ou fè pa fè anyen an menm? Ki egzanp Pòl, èske se sa Pòl ba ou? Pòl di, jamè mwen pa manje le pain gratuit de pèsonn. Pòl di, mwen travay jou e nwit, m pa vle pyèn moun pote chay mwen. Pa gen diyite nan sa, pa gen onè, pa gen respè nan sa. Ou parèt piti, depi w ap di moun nan silvouplè. Silvouplè, chak jou, tout moun konnen w nan asanble a, depi yo wè w, moun nan santi l mal alèz. Depi w vin lakay moun nan, kè moun nan kase. Gen moun depi w wè l kè w kase paske w pa gen pou ba li, li pral mande w. Epi yo gon jan lè w wè yo wè w byen abiye, yo panse w toujou genyen. Pa gen diyite nan sa. Depi w ap mande, depi w depann de moun, ou se yon moun ki pitwayab. Ou se yon pwoblèm pou legliz la tou, hein. Ou pa kontribye nan anyen. Ou ap nan tripotay kanmenm paske w gen tan. Pòl di, E pa ke m pa t gen dwa pou m te pran swen m, men m travay jou e nwi. Pòl ki te angaje pase nou tout. M travay nan lapenn. M travay lajounen tankou lannwit pou m kapab manje pwòp pen m. Alò, ann pran vèsè 10 la, Car, lorsque nous étions chez vous, nous vous disions expressément, si quelqu'un ne veut pas travailler, qu'il ne mange pas non plus. Ou pa vle travay, ou vle priye. Lè monte anlè a sou montay la, ke Leseyè ba w manje. Li pa vre? Hein? Epi ke Leseyè ba w manje, pou ou pa vle travay. Pa manje tou. Ou poko wè gen de moun li rete tèlman li fè filo, li fè inivèsite, li tèlman prestijye, epi li pa fè nenpòt kwa. Ou menm nan lari a ou fè taksi, l ap mande w kòb pou l manje. M gen yon egzanp isi a ke m dwe pran. Se l'exemple de l'évangéliste Odnas ki pral preche a la. Il n'est pas mon ami, on se connaît. M pa pale de li kòm zanmi m. Men Odnas se youn nan lidè ki atire atansyon m anpil. Nou konnen deja kiyès ki Odnas, bon, se yon talan konfime. Nou konnen ki notoryete, ki non li gen nan vil la. Men sa pa anpeche ke Odnas, pandan la mikwo nan men l ap fè semèn tout kote a, Odnas konn fè chapant. E sa k pi bèl la, m nan lari a, lè m kanpe yon taksi, m wè se Odnas m te a ti moto l nan men l, l ap fè taksi. Quel exemple! Jodi a gen nèg depi yo gen 8 moun konnen yo, yo te gentan pa ka fè nenpòt kwa ankò, yo sipèsta. Yo sipèsta. Depi yo fè filo, yo sipèsta. Sa w ap filo a itil ou menm? Bon lekòl sa a menm ki fin domaje nou an, ki fè nou kwè se a moun pou n al travay la, sa nou wè li itil nou menm nan peyi a? Yo fin travay y al fè dwa Gonayiv, depi yo vini yo se mèt, yo pa ka kòmanse yon bagay piti. Mes chers bien-aimés, lapot Pòl di, si nou pa vle travay, nou pa bezwen manje tou. Pa gen anyen yon moun pral di kòm rezon pou pa travay, depi se pa, depi ou pa andikape. Nou, m gon egzanp ankò isi. Nou konn wè yon ti piti nan lari a ki mancho, de bra l mancho. Li pa mande non. Li pa mande non. Tale. Li pa mande. Ou pa wont kòmsi ou jèn gason pou wè ti sa ap travay ou menm ou pap travay. Mache mete bèl tenis, mache nan pwogram. Kòmsi ou pa gen kenn vizyon pou tèt ou. Tout nèg vle avanse, tout nèg vle devlope bagay nan vi yo, ou menm ou pa gen anyen pou tèt ou kòm vizyon. Se sa w chwazi pou vi w. Epi lè w al pale avè de timoun yo, yo pale avè w mal, ou al mande Leseyè pou Leseyè fè l mal, Leseyè pa ka pran bagay ou ye. An, ou pap travay, yo pa ba w valè, kounye a ou al pale avè timoun yo dekwa al travay, lè kounye a w ap mache di, ekoute byen Leseyè mande w pou w pa gen repons nan mwen, paske w gen onksyon. Yo konn jan yo gen onksyon, yo se òm de Dye, yo se pwofèt, yo konn jan yo ye, moute vwa yo. Amèn! Nothing. Mannigèt. Nothing. Se endinyan, paske anpil nan moun sa yo, se yo k gate jenès nou an. Se yo k gate moun yo legliz. Si ou p ap travay, yo wè w ap byen mache. Ou fè nòmal. Men tande byen, ou pa dwe pral kote menm kote pastè a kwè nan travay. Lidè yo kwè nan travay pou wè moun ki pran plezi nan pa travay. Gen de moun la, gen de moun la k fache wi. Sa misye ap di konsa a? Enhen, donk nève. Ok. E Pòl di, vèsè 11 la, nous apprenons cependant qu'il y a parmi vous, gon pakèt nan nou pa vle travay. E Pòl di, men sa, men sa, men sa pou nou di yo, men sa pou nou fè. Moun sa yo, se pou nou envite moun sa yo, e nou egzòte yo pa le Senyè pou yo goumen pou yo manje pwòp pen yo. Pa gen bagay bèl konsa lè w wè ou vin devan yon machann, ou vin achte yon manje, se ou k peye l. Ou vin achte yon motosiklèt, se ou k peye l. Ou vin achte yon machin, se ou k peye l. Pòl di se pou nou lite pou nou manje pwòp pen nou, paske nou pa fòme moun ki san dignite, san prestij. E epi, Pòl di yo, se pou nou tra, e pou nou fè lajan sa a pandan n ap travay pezibleman. Notamman, nan vèsè 13 la, men sa Pòl di, Pòl di, nou menm, byeneme, piga nou sispann fè byen. Gon pakèt moun anndan legliz la, lè yo wè moun sa p ap travay, yo oblije sipòte yo. E moun sa yo soufri. Pòl di, m pa di, lè m di m mete yo de kote a, m pa di pou nou sispann fè byen non. Men pandan n ap fè byen an, fò nou wè pou ki moun n ap fè byen an. Ou gon 10 000 goud ou bezwen bay, ou pa ka al chwazi jèn gason sa ki bezwen 10 000 goud la pou l achte tenis met nan pye l pou bay li. Gen legliz la, kèk ti madanm ki pa gen kouraj, kèk ti manman ki nan difikilte, moun ki malad, fè byen avèk yo. Si yo te mèt ret nan grangou, nou pa t gen kè sansib anvè yo, yo t al benyen travay. Se menm pwoblèm pap travay sa kreye gang nou wè ki nan peyi a la. Mesye yo kwè nan lajan fasil. Epi depi wè ou pa fè lajan fasil, depi wè lajan ou fè l fasil, w ap gaspiye l fasil. Ou pa wè gang yo, y ap pran milyon nan men moun chak jou, yo toujou pòv, yo toujou nan gang nan. Lajan fèt twò fasil, li pase fasil nan men yo. On gang, ou pran on moun ou fè l peye 100 000 dola US, li sifi wi pou w pa janm pòv ankò nan vi w, si w se moun. Enben, malgre sa, yo toujou nan mande. Se paske pratikman, yo fè lajan fasil, li pase nan men yo fasil. Pòl di, piga nou sispann fè byen, se yon devwa pou n fè byen. Men pandan n ap fè byen, fò n pa gate moun tou. Gen de moun se gate yo gate moun yo. Ou prè pou toujou ba l tout sa l gen bezwen. Ou pa janm mande l pou l fè anyen tou. Se mechanste. Ou pa janm mande l pou l fè anyen pou vi l, epi chak tout tan l vin mande w, ou ba li. Men kan l fè w mal, ou ba li. Gon jou w mande sèvitè m ap ba w jodi a, men bon, sèvitè, ou mande m twòp, m ap fè w kado 25 000 goud. Al fè yon bagay avè l. Pa mande m ankò. Lesye ap kontan, Lesye pa fè w anyen non pou sa. Menm pou al ba w presyon nou Lesye ka pini w manti wi, may l ap ba w wi, Lesye ap kontan jan w aji avè l la wi. Mes chers bien-aimés, li enteresan maten an pou n konprann ke si n pa t travay, nou peche. E se devwa n pou n bat tèt nou pou n chèche konn sa pou n fè. Nou kapab mande konsèy a moun ki reyisi deja, mande konsèy a lidè yo si n pa wè sa n ta ka fè. Si n p ap travay, n ap viv nan dezòd, paske se yon devwa pou nou travay. Si n p ap travay, nou pa reponn o prensip di mèt. Prensip Leseyè bay la, se ke lemonn dwe viv, men nan entèraksyon, nan entèrechanj. Gade byen, lè w p ap travay, ou se yon kwa, ou se yon kwa pou mond lan. Paske yo di pou mond lan fonksyone, nou bezwen moun k ap pale a, mwen k ap fè fòmasyon an, Ou menm ou bezwen al Latibonit plante diri pou w ka ban m diri pou m manje. Mwen bezwen medsen an pou swanye m, men m bezwen enjenyè a pou fè kay la pou mwen. Donk mwen bay enjenyè a sante, li ban mwen kay pou m rete. Mwen bay pitit ou a edikasyon, ou ban m diri pou m manje, ou ban m pwa pou m manje, ou ban m lam, ou ban m lòt fwi kann pou m manje. Mwen bezwen moun k ap konfeksyone twal la, m bezwen moun ki pou koud li a. Donk, gade pou nou wè si anyen ta posib san travay. E gade pou nou wè, lè yon nonm vin sou latè, ou manje, ou bwè, ou met rad, ou gaspiye dlo moun, ou pa fè anyen pou wè sa w te byen vin fè sou latè. Sa w te byen vin sou latè fè. Ou se yon wont. Ou se yon wont pou moun. Ou pa te byen vin sou latè, mezanmi. Pa gen pwoblèm non, si w vin yon andikap. Jodi a menm andikape yo, sa yo rele moun a mobilite redwit yo, yo travay. Ou pa fè anyen. Ki kesyon final, nou pa pran kesyon. Kisa menm ki fè ou pa travay an Ayiti? Wi, lè w kòmanse yon ti biznis, e malfektè ap kraze l nan men w. Ou pa konvèti monchè. Ou pa konvèti. Si w pa konvèti, al nan malfektè tou pou yo pa kraze l nan men w. M pa ka tande w kretyen ki di pou al fè biznis lan, malfektè ap kraze l nan men l. On konvèti, Leseyè di a Jozye, depi w fin konvèti a, pa gen anyen w ap fè menm, w ap pwosese ladan l. Lè fini, yo kraze l nan men w. Lè w al fè jèn anlè a, ti sitwon, priyè midi, vèy de nou yo, yo kraze l nan men w. Se sa w antreprann, e se nan sa w pran siksè. Fò n mande lidè yo sa yo fè pou yo viv. Ou pa ka chak jou w ap vin wè yon lidè vin ap byen abiye devan w, ou pa konn sa l fè pou l viv. Fò w konnen sa l fè pou l viv menm. Menm lajan nou yo nou ba li yo, mwen fè yon biznis avè l, w ap bay kèk nan nou travay ladan l. E pa achte tè sere avè l, achte kay Etazini avè l, achte kay Sendomeng avè l, men fè biznis isi avè l, mwen menm omwen m a travay nan biznis ou a. Paske se lajan m ankò l ye. Mwen kwè ke lide pou nou se pa anmède pèsòn. Men menm kan m te fin preche mesaj sa a, ou nèg te tiye m, m ap kontan ou tiye m pou yon bagay ki vrè. Men w ap konnen chak jou w ap mache mande moun, mache bay mannigèt pou viv 100 kan, w ap konnen gon moun ki di w non e w ap malalèz akoz sa. Fò w tande sa a menm, paske ou se yon anmèdeman, ou se yon move egzanp pou kominote a. Se Pòl ki di l. Pòl di, mwen menm m viv, m pa manje pen kenn moun gratis, mwen pa.